Ou pa ka sible tout moun. Si w ap mande pou tout moun rete lakay yo, a ki mwayen m ap ret lakay mwen san manje, san bwè? M pa travay, m p ap travay, Leta pa konèt mwen. Se yon sitwayen k ap redwi, aplike 67 an daj, m pa janm travay nan Leta. Se mwen k ap degaje m pou m viv. Lè w mande m pou m ret lakay mwen, kote m pral viv? Men, kowonaviris la, se plis moun aje yo ki mouri ladan yo, ou pa pè? M pa pè kowonaviris mwen menm. O non de Jezi, l p ap pran m mwen menm. M pa pè kowonaviris. Si w vle m ba w lanmen, m p ap ka ba w l. Menm lè m te gen, m p ap ba w l. Non, men m p ap janm kite w ban m lanmen. Paske si w gen kowonaviris, w pa ka ban mwen l. Gade, ou wè, peyi k ap pran mezi pou moun pa pran kowonaviris yo, yo ba yo mwayen pou chak moun fè tès. Yo gen 1000 tès pou tout 12 milyon moun. 1000 tès. Èske la si kowona antre nou nan nou gen kote pou n sove? Se Bondye n ap priye, se Bondye k ap sove peyi sa, se pa lòm. Lè w bay yon jan de modòd konsa, se touye yo bezwen touye tout moun pi fasil. E legliz la li menm, nou tou fèmen la? Legliz la fèmen paske nou dwe antre anba lòd yo, paske lotorite sou tèt tout moun. Men poukisa nou te vini menm kanmenm? Nou te vini paske legliz pa dwe fèmen. Nou reziye nou, nou fèmen, men e pa avèk tout kè nou nou fèmen, paske pòt legliz pa dwe fèmen. Se legliz k ap priye. Si legliz pa t ap priye pou peyi sa, peyi sa te gentan anfwonte deja. Poukisa nou vin legliz kanmenm, nou tande gouvènman di nou? Nou vini paske se sèvitè Bondye nou ye, se sòlda nou ye, nou dwe nan lari. Se sòlda nou ye, nou dwe nan lari. Nou pa pè kowonaviris la, nou pa pran l, li pa pou nou. Kowonaviris se politik Lachin e Lameriken. Kowonaviris se politik ameriken e Lachin. E pa pou peyi tyè mond sa yo. Kot pastè a menm? M pa bezwen konnen. M pale pou li.